bezwen ajan BSAP yo nan pwoteksyon anviwònmantal. N ap bezwen yo. N ap bezwen yo. E kounye a, kòman fè on ekri kòmsi gade sa k sot pase la nan, kòman kon rele, nan Sitadèl, kòmsi si BSAP te serye, t ap jere nan wòl li, se pa, e pa, nou pa t ap chaje ajan BSAP ki t ap veye Sitadèl la lòt bò a. Egzakteman. Yo te ka vòlè 2 kanno sa yo konsa. Egzakteman. Nou se yon pakèt espas patrimwàn ke nou gen la, k ap gaz, pa gen prezans Leta okenn kote. Men BSAP la ka itil. Wi, li ka itil. Se pa meprize mesye yo. Paske gen nan yo ki gen zam nan men yo. Lè w meprize yo, lage yo konsa. Se yon lòt kò bandi w ap kreye. Ou konn sa? Se yon lòt, ou ap kreye pwoblèm san w pa rann kont. Si Leta rekonèt kò a. Alò, Leta toujou ap bay tèt li pwoblèm. Leta rekonèt kò a, fò Leta pran responsabilite l anvè kò a. Fò Leta pran responsabilite l. Kesyon yon komisyon, ou pa konn sa komisyon an t ap fè, se prese prese mete yon moun nan tèt ANAP la. Prese prese mete yon moun nan tèt ANAP, epi kounye a pou pran kontwòl BSAP, paske BSAP se sou kontwòl ANAP li ye, pou pran kontwòl li, pou refè yon resansman, pou regade kòman bagay yo ye, epi pou nou avanse. Men nou pa ka ap livre kò, n ap likide kò a konsa. Mèsi pwofesè Celiska. Se de li m ap pale. Pastè Grégoire Amélis, se de li m t ap pale. Nou pa ka Nou pa ka fè konsa. Nou pa ka fè kò a sa. Non. Yo bliye tout ajan BSAP yo wi. Gen anpil lòt kote ajan BSAP. Gen anpil lòt kote ajan BSAP te ka fè de seri de travay. Se Leta ki ba l fòmasyon, ki kreye li. Kounye a la fòk Leta pran fòm kò. Gen dezòd ki genyen, si gen dezòd. Gen chèf polis nan de seri de lòt komin ki anpeche BSAP la travay wi. A wi. Gen mè nan de seri de vil ki anpeche BSAP la travay wi. Non men nou wè sa k ta pase la. Nou salye Edny. Edny nan Tigwav. Nan Tigwav. Misye gon bèl travay, ou jwenn yon tè la, Leta genyen, se pa de kawo de tè k ap gaspiye. Wi. Men ajan BSAP yo mobilize, yo pral fè de bagay nan tè k ap itil tout popilasyon an. Non sèlman yo antann avèk peyizan zòn nan, avèk de dyaspora ki sot nan zòn nan, men kisa yo pral fè, yo pral plante, yo gade kòman yo pral wouze tè a, pou pèmèt ke, men kisa yo pral plante, men kòman yo pral distribye, men kòb ki pral rantre yo, men kòman l ap sèvi komin nan. Majistra avèk lapolis, komisè de polis nan zòn nan, yo voye arete ajan BSAP yo met la. Poukisa? Ò se afè a, anviwònman, plante pye bwa, fè jaden, jere dlo nan zòn, e pou peyi a la bon. Poukisa? Nou fouye politik la twòp kote. Nou regle enterè pèsonèl nou twòp kote. E sa ki deranje yon ansanm de kesyon. Ki pèmèt ke popilasyon an pa ka jwenn sa l bezwen kòm sèvis yo nan men yo. Sa ki enpòtan yo nou pa regle yo. Men nou rete la simen zizani, kreye pwoblèm, de bagay ki te kab rezoud nan yon fraksyon de segond. Men nou konplike bagay yo. Jodi a BSAP la wi l ka itil peyi a. Nou bezwen li. Donk si komite de restriktirasyon sa yo ke te vin te la, si l ta fè travay li jodi a aprè 2 mwa fò l ta bay yon rezilta. Komisyon an dwe yo dwe Kisa y ap fè? Bon y ap touche sètènman. Yo dwe kraze l? Wi yo dwe kraze komisyon an. Mete yon moun nan tèt ANAP. Li pa bay anyen vre. Mete yon moun nan tèt ANAP. Paske komisyon pa bay anyen serye. Se mete yon pil moun la epi k ap touche, k ap jwi avantaj pou anyen. Paske nou, ou mèt di sa w vle, popilasyon pa ka bliye sèvis ke BSAP te bay sou kanal la. Ou pa ka retire sa nan tèt moun. Pandan Leta a te kanpe fas ak popilasyon an, avèk fas a peyizan nan Wanament, se sa fè nou pral pale avèk pastè Moïse toutalè. Men jisteman, ajan BSAP te kanpe la. Wi. Avèk mèg mwayen sa yo te gen, yo pa t gen anyen men yo kanpe. Prezans yo te vle di yon bagay. Fas a Repiblik Dominikèn ki te kanpe jan l te kanpe a. Men nou t ap lage pou kont nou si pa t gen ajan BSAP sa yo la.